seksyèl. Gason renmen fi ki trè trè seksyèl. Ok, gason an renmen fi a nenpòt lè li bezwen w nan pou li jwenn ou. M pa ka pale bagay sa. Salut, salut tout moun, byenveni sou chanèl nou an ou sou chanèl Sayoud Haitian Creole, jan ou ka remake deja. Jodi an nou vini avèk yon lòt videyo pou ou ki se 5 bagay yon gason li bezwen nan men yon fi. Avan nou kòmanse videyo nou yo, ou konnen se toujou yon bèl plezi pou nou remèsye chak grenn moun sou chanèl sa. Byenveni ansanm avèk ou menm ki de nouvo sou chanèl sa. Mèsi avèk ou menm ki te toujou la depi okòmansman avèk nou. Mèsi tou avèk ou menm ki pral abone ansanm avèk chanèl la pandan wap gade videyo sa. Jan mwen di nou an, jodi a mwen pote yon videyo pou ou ki se 5 bagay yon gason li bezwen lakay yon fi. M pa di si fi a pa gen 5 bagay sa yo gason an pap rete ansanm avèk li. Men, si toutfwa fi a pa ta gen yo, gason an ta byen renmen ke li genyen yo. San plis pale, an nou kòmanse avèk videyo. 5 bagay tout gason ap tann nan men yon fi. 5 bagay tout gason ta reve pou madanm yo genyen. 5 bagay pou, waw, 5 bagay yon gason ta vrèman, vrèman, vrèman bezwen nan men yon fi. Premye bagay yon gason bezwen nan men yon fi ki se respè. Gason renmen fi ki trè, trè, trè respektyez. Gason vrèman, vrèman renmen sa e gason vrèman sansib pou respè. Premye bagay ki pral fè yon fi pa fè tout jan de bagay nan relasyon se respè. E premye bagay yon gason renmen lakay yon fi tou, ap chèche lakay yon fi tou ki se respè. Gason renmen lè fi gen anpil respè. Gason renmen lè fi respekte fanmi yo, gason renmen lè fi respekte yo. Menm si ou ka rive wè yon gason li menm li ap fè tout vye bagay ki egziste sou yon fi, men li menm li tyen aske pou fi sa li menm li respekte l. Gason renmen anpil, anpil respè. E lè yon fi gen anpil respè, sa vrèman, vrèman bèl. Kote ou ka wè kòmsi yon gason, menm si ou gen dwa wè fi a lèd, gason sa li menm li vrèman ouvè ansanm avèk fi sa, e fi a vrèman gen anpil respè, li vin pa wè nan lèd fi an. Men kote w ap wè pou yon fi vrèman bèl, byen klere, epi fi sa li menm li pa gen ankenn respè, gason sa li mare avè l gen de kote li ale. Gason renmen lè li deyò ansanm avèk yon fi, pou zye tout moun sou li, waw, fi sa gen yon jan li pale ansanm avèk gason sa, li gen yon respè on ne peut plus. Lè yon fi gen anpil respè, nèg la santi li alèz avè w tout kote li ale, koz li konnen ou p ap fè l pran wont. Lè yon fi pa gen respè, li p ap pè pou l fè, li p ap pè pou l fè nèg la pran wont nenpòt kote. Li p ap pè pou kòmsi li bezwen regle zafè pwoblèm ni pou se an piblik pou l ap regle l avèk moun nan. Men lè yon fi gen respè, gason sa li santi li ka ale avèk ou nenpòt kote. Lè yon fi pa gen respè, ou pa prezantab. Sorry pou ekspresyon an. Men lè yon fi pa gen respè, ou pa prezantab. Fanm san respè pa monte tab, ok? Depi yon fanm ou pa gen respè, ou pa monte tab. Dezyèm bagay yon gason ap tann lakay yon fi, li ta renmen pou yon fi genyen, gason renmen fi ki pa negosye ansanm avèk manje li. M pa di gason visye non mezanmi, m pa di gason visye, men gason renmen fi kòmsi ki sansib pou vant li. Gason renmen fi ki toujou ap okipe l de zafè vant li. Gason renmen lè li jwenn yon fi ki toujou ap prepare manje l mete la pou li. Lè yon gason jwenn yon fi ki gen respè, akonpanye de fi sa p ap kite vant li soufri, se sa nèt. Se sa nèt. W ap jwenn lanmou ou pa t menm panse. Gason renmen lè yon fi sousye de vant li. Gen de fi ki ap di konsa wi, sitou fanm ki ap viv nan Amerika, yo toujou ap di w, this is America, this is America. Yo pa fè manje bay gason an. Ou kite gason sa li menm, vant li sou kont McDonald's, li sou Burger King, li nan restoran, gason sa tout kote. Sa vin arive fè lè l al manje nan restoran yo konsa li kwaze avèk fi, li vin arive ap twonpe w. Ou pa regle zafè vant mari w. Gason renmen lè fi ap okipe de zafè vant li. Gason renmen lè li sot travay pou li jwenn madanm ni prepare ti manje mete la pou li, byen ke fi an li menm li pa gen tan. Gason vrèman, vrèman sansib. Menm si w wè fi an li menm, menm si w wè gason an li menm, li pa vrèman renmen manje, li pa vrèman pasyone de manje, men li toujou tyen aske li jwenn madanm ni la ap prepare ti manje l pou li, ap fòse l manje. Gason vrèman, vrèman renmen sa. Twazyèm bagay yon gason li menm li renmen lakay yon fi ki se pwòpte. Pwòpte. Gason vrèman, vrèman renmen fi ki pwòp. Gason renmen lè l wè fi an klere. Se pa sèlman pwòp nan lari non, paske gen de seri de fi yo pwòp sèlman nan lari. Men lakay la, pa gen pwòpte. Gason renmen fi ki pwòp ni nan lari, ni nan kay lan. Si yon fi ou respektyez, ou souse de vant mari w, akonpanye de ou pwòp, waw, w ap jwenn yon bèl lanmou. 3 bagay sa yo akonpanye ansanm, w ap jwenn yon bèl lanmou. Gason renmen fi ki vrèman pwòp. Pa gen afè de fi pa gen tan pou l fè travay. Depi w se fi, ou sipoze jere may ou, kreye tan w pou pwòpte. Pa gen fanm san pwòpte. Ou wè yon fi ou pa wè pwòpte, pa gen fanm. Depi w wè fanm, ou wè pwòpte. Depi w pa pwòp, gason sa li menm, m pa di li p ap rete ansanm avèk ou non. Men, ou retire nan lanmou an. Ou retire nan lanmou an paske li pa ka pale de madanm ni. Menm si li ta arive ap pale de madanm ni, li wè se yon manti l ap fè. Menm si w wè gason an li menm li sankoutcha, li depoze sa isit, li depoze sa isit, li depoze sa isit. Men li menm li tyen aske pou madanm ni la ap retire pou li, pou madanm ni ap pwòpte pou li. Gason renmen fi ki pwòp. Mete pwòpte lakay nou medam koz mesye yo vrèman vrèman renmen sa. Katriyèm bagay yon gason li menm li bezwen lakay yon fi ki se afeksyon. Afeksyon, atansyon, gason renmen sa anpil anpil. Gason renmen lè li ap jwenn bon afeksyon nan men madanm li, nan men mennaj li, m pa konnen nenpòt sa l ye a. Gason vrèman, vrèman sansib pou sa. Li renmen pou li jwenn afeksyon l yon fason diferan. Gason renmen sa anpil. Gason toujou renmen kòmsi lè li te deyò pou lè l ap rantre pou madanm ni ap di kòman jounen w te ye, pou l ap vin pase men nan tèt li, pou l ap vin bo li, kòmanse ede l dezabiye li, pou l ap mande kijan jounen an te ye pou ou, kòman sa te ye, kisa w te regle pandan jounen an, kisa ki pa t ale pou ou, kòman sa te ye, kòman sa te ye, kòman sa te ye. Gason vrèman, vrèman renmen sa. Fè tout sa pou yon gason epi w ap wè, waw, pi bon gason te ka gen nan monn nan se li paske ou fè le nesesè. Pa kite gason an se nan se deyò, nan men fanm deyò pou l pral jwenn afeksyon. Bay, bay mennaj ou, mari ou sa l ye pou ou a, afeksyon paske gason vrèman, vrèman renmen sa e yo sansib pou afeksyon yo. Yo sansib pou atansyon yo. Gason renmen fi ki ap ba li atansyon. Gason renmen kòmsi lè li ap eksplike fi a yon bagay, menm si se ta yon erè, pou fi sa ba li tout atansyon l. Gason vrèman, vrèman renmen sa. M pa di si ou pa gen afeksyon, gason sa p ap rete ansanm avè w. Men nou p ap gen yon bèl lanmou. Lanmou an p ap vrèman, vrèman bèl. Gason renmen fi ki vrèman, vrèman, vrèman gen yon chay afeksyon lakay li. Gason renmen fi kòmsi ki toujou sou karese li. Gason renmen fi ki toujou anvi ede li pou li mete rad sou li, ede l pou l manje, ede l pou menm bwè dlo. Gason vrèman, vrèman renmen sa pou li. Fè eksperyans lan. Fè eksperyans la. Gen mari w anndan kay oubyen gen mennaj ou, eseye ba l afeksyon sa yo pou wè. Ba li ti atansyon sa yo pou wè. Lè li te deyò, nou pa t janm wè. Lè w kwaze avèk li, pou ou ta anvi konnen tout sa li te fè pandan jounen an. Menm si se pipi li te pipi pandan jounen an, ou ta anvi konn tout sa yo. W ap wè kòman w ap gen yon bon gason nan men w. Toujou anvi pale avè l. Gason renmen kòmsi lè fi a toujou anvi pale avè l, toujou anvi tande l, toujou anvi chouchoute li, toujou anvi bo li. Gason renmen sa anpil, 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 anpil. Bay mennaj nou, bay mari nou afeksyon li merite medam. Epi n ap wè ki kalite nèg nou menm nou genyen nan men nou. Nèg nou menm nou genyen nan men nou. Senkyèm bagay yon gason li menm li bezwen nan men yon fi. Gason sa li menm li swaf nan men fi a. Senkyèm bout tonton bagay la ki se, gason renmen fi ki vrèman seksyèl. M pa ka pale bagay sa fò. Gason renmen fi ki vrèman, vrèman seksyèl. Gason renmen fi ki toujou prè pou li a nenpòt ki lè li menm li anvi madanm li an, li anvi mennaj li a. Gason vrèman renmen fi ki toujou prè, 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 prè. Quand il s'agit de ça, gason renmen fi ki prè pou li. Gason renmen fi ki p ap refize l nan sans sa. M pa di si kòmsi gason apwoche kote ou, li mande w pou w fè sa pou li, ou di l ou pa kapab, ke li pa pral ret ansanm avèk ou poutèt sa. Mwen pa di sa. Men gason renmen kòmsi lè fi sa li menm li pa refize l li menm yon jou. Gason sa li menm, li, gason vrèman. Menm si pa gason, men mwen konnen, mwen konnen gason, mwen konn ki moun yo ye. Gason vrèman, vrèman sansib pou sa. E gason pa negosye li menm lè li bezwen afè li pou ap rete l sou wout li. Gason pa renmen lè w ap stop li. Gason renmen nenpòt lè li apwoche kote w la pou w kite l fè sa l ap fè a. Gason pa renmen barikad nan bagay sa. Gason vrèman, vrèman sansib pou afè sèks li. E sitou si gason sa li menm li cho. Gason an vrèman, gason sa li menm l ap vrèman, vrèman sansib pou sa. Gason an renmen a nenpòt ki lè li pwoche kote madanm li pou toujou prè pou li. Gen de fi, yo nan kabann ansanm avèk mari yo, pa gen yon jou, depi w tande se pa fi sa ki vle, pa gen yon jou pou nèg sa pwoche kote li pou li dakò pou nèg sa manyen l. Ki kote ou voye l? Ou voye l al jwenn moun yo deyò a. Pa gen yon lè li pwoche kote w pou kite l manyen w, ou toujou sou pouse l, ou toujou sou m pa kapab, fatige, bagay sa yo. Gason pa renmen fi ki konsa. Gason renmen fi nan nenpòt ki lè li vin manyen w nan mitan lannwit lan, ou leve pou li. Gason vrèman, vrèman renmen fi ki konsa. An palan, gen gason ki gen defo sa tou, lè fi ap manyen yo, yo pa sou sa. Men m konnen gason li menm depi w tande se li menm ki bezwen afè l ou pa ba li l, gason sa ka tèlman dechire w, l ap antere w tou vivan. Tou vivan koz gason li menm li pa jwe ansanm avèk bagay konsa, li pa jwe ansanm avèk sèks li, depi l bezwen afè l, se ba l afè l, ba l afè l nenpòt jan sa ye a, fatig pa fatig gason renmen lè w fè sa pou li. E gason renmen tou lè w fè sakrifis pou li. On ti bonis, gason renmen lè w fè sakrifis pou li. Menm si w pa kapab, ou jis fè sakrifis la pou mari w koz ou konnen se li menm sèlman ou gen. Pa gen bagay ki ka fè mari w renmen w konsa. Lè l wè kòmsi, menm si w pa ka fè yon bagay men ou jis fè sakrifis lan pou li. Gason renmen fi ki renmen fè sakrifis pou yo. Ok? Gason vrèman, vrèman renmen bagay sa yo. Li renmen lè fi gen tout ti detay sa yo. Gason renmen lè fi gen tout, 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 tout ti detay sa yo. Mes amours, se te videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen pa vle fè videyo yo long. Mwen espere ke ou te renmen videyo a e mwen espere ke w ap like li. E mwen espere ke w ap pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w, fanmi w, envite yo vini dekouvri chanèl sa, ok? Mèsi paske ou te gade videyo sa e si ou rive la nan videyo a, mwen di w mèsi anpil. E shout out avèk, kòman li rele ankò? Mwen bliye non an, wi. M ap fè fason pou mwen si ma, ok. Shout out ansanm avèk, mezanmi m bliye, Andy. Shout out ansanm avèk Andy. Si ou rive nan fen videyo sa, Andy, shout out ansanm avèk ou menm, li toujou ap lage yon pakèt ti komik sou chanèl li a, ou menm fè voye timoun yo al gade ti komik sou chanèl la pou aprann yo pale, pa kite timoun yo gade nenpòt gwo fim. Shout out ansanm avèk li, m ap ekri non nan ba ekran la, w a al vizite chanèl li a. Mèsi mes amours, se te videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke n ap enjoy videyo a e ede m pataje videyo a. Bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye tout moun.